nan 40 milyon dola, èske te genyen ayewopò? E poukisa ayewopò a pa t fèt? E konbyen kòb ki te depanse pou ayewopò la? Sa yo se de ti pwen ke m konnen ki nan tèt ou, ou p ap bliye yo, e se de bagay pou ta ede nou e eklèsi a kominote sideswa, sideswaz la. Ann ale sou èpòt la, ann ale sou èpòt la. Èske te gen yon plan pou fè èpòt la vrèman? À ce que je sache, à ce que je sache, wi, kòm ansyen senatè, men ki pa t rive fèt. Vwala, donk, jan w di l lan, gen anpil pawòl anpil m konnen ki fèt sou kesyon sa a, men les faits restent les faits. E te genyen yon pwojè pou ke gouvènman an te fè ayewopò a, men anvan n te ka fè ayewopò a, fò n te fè yon etid, yon etid ki ka pèmèt ou wè ki gwosè ayewopò w pral fè a, ki longè pis lan, ki kalite tèminal, pou konbyen moun, pou ki lyezon, èske se pral yon ayewopò rejyonal, èske se pral yon ayewopò entènasyonal, eksetera. Donk, yo te fè etid lan, te gen yon etid ki te fèt, e etid lan, m kwè te koute yon afè de 100 000 dola oubyen 125 000 dola pou fè etid ayewopòtyè la, pou konnen egzakteman ki lonjitid kote pis lan pral pase etou etou. Bon, sa te vin bay ke, jan ke etid lan te sòti a, si m pa twonpe mwen, e se de bagay kanmenm ke, ki la, ki kapab verifye avèk tout otorite ayewopòtyè, eksetera, paske mwen menm, apre mwen menm, gen anviwon 6 ou 7 premye minis ki pase, e ki nòmalman, yo menm yo te gen dwa toujou kontinye pwojè ki te derape yo. Men apre etid lan, etid lan te vin bay ke difikilte teknik ki ta pral genyen pou konstwi ayewopò a te vin rann li prèske enposib pou te fè, paske fò ke, si memwa m pa twonpe mwen, fò n te pase atravè wout la, e distans lan kounye a la ta pral gen pwoblèm ekspwopriyasyon etou etou, donk te vin gen yon pakèt de pwoblèm lojistik e teknik ki te fè ke, ebyen nou te kanpe sèlman sou etid ayewopò a. Donk se pou sa ke ou wè ke nan pwojè Jakmèl yo, nan anvlòp Jakmèl la, gen de lòt pwojè ki te fèt, tankou pa egzanp wout Jakmèl Lavale a, ke nou te kòmanse. Malerezman, lè m te la, mwen menm, wout lan te an kou de konstriksyon. M pa konn èske wout lan, èske l fini kounye a, èske l prèske fini. Bon, se ou pou ta di m sa, se ou ki sou teren an. E te gen bò de mè la ki fèt, te gen sant de konvansyon an, donk te gen plas piblik la, te gen betonaj wout, te gen sant espòtif yo, te gen de twa, te gen lòt pwojè priyoritè, m kwè, ki te vin fèt. Men malerezman, malgre, si w vle, volonte ke n te genyen pou n te fè, pou n te konstwi ayewopò a, men etid teknik la pa t pèmèt ke ayewopò a te fèt, malerezman. Ok, men pa t gen, sa m vle kòmanse, Premye Minis, e pou moun Sidès, pa t gen okenn kòb ki te Non, non, non. sòti pou ayewopò. Absoliman pa. Ok, la route de la Vallée, li fèt a 80 pousan, gon 20 pousan ki pa fini sou wout la. Men pon an fèt, e wout la fèt a 80 pousan, li fini. Bon, e. Donk se te sa k te ide a, paske kanmenm, nan Leta fòk gon kontinite. Sa vle di ke gouvènman pa m nan, se youn nan gouvènman ki kòmanse, ki fini plizyè pwojè. Kounye a la, ide a se te ke pou lòt gouvènman yo, sitou gouvènman ki te vin jis apre m nan, ki te gouvènman Martelly e K-Plim nan, pou te kontinye pwojè epi fini yo. Donk se sa ki te, e paske kanmenm, pa bliye mwen menm, se, m fè vreman, m te ka di an tou 31 mwa, men an reyalite, m te ka fè petèt yon 15 mwa konsa, paske bon, rès mwatye tan an se goumen nou t ap goumen, epi mwatye tan an nou t ap konstwi. Ou konprann? Donk, Nou t ap goumen a opozisyon an? Bon, anpil nan goumen, se te de goumen entèn ke yo te ye, jan w konnen an. Rat kay k ap manje kay, brèf, brèf. E nou wè ki rezilta l vin bay jodi a. A wi, a wi, byen si, byen si, e nou toujou di sa. E men menm mwen, dènyèman m sou radyo ankò, m te di ke m t ap tande Bien-Aimé ki t ap pale, men l ap pale menm jan l te konn pale yo, m di ilè tan ke nou kanpe epi pou n avanse. Si se pa sa, la Repiblik Dominikèn ap toujou fout nou deyò e n ap toujou plenyen, n ap toujou ap joure, men se pa vre, nou bay pwoblèm tou. Brèf, alò, pou lè 40 milyon de dola pou Jakmèl, ki te, ou te di, paske ou te vin Jakmèl yon fwa, ou te di ke te gen 40 milyon dola ki te dispoze e pou lavil. Donk, sa yo, èske yo enkli nan 40 milyon dola? Pa egzanp, la route de la Vallée, e le pont de Peredo, e Mache a, se te yon anvlòp. Betonaj wout yo, e bò de mè la, e sant de konvansyon an, pon an, sant spòtif yo, wi, se te yon anvlòp, se te yon anvlòp d'investissement public, m te ka di pou envesti nan vil Jakmèl e nan depatman Sidès la an jeneral. Bon, m ap pran de twa, m ap pran de twa kesyon. E bon, sa e ti kesyon, ba, ebyen, kòm yo toujou poze w menm kesyon an, m ap poze l pou yo. Pierre Comptable, e, anmwe, si w ka wè li, men kesyon an. Mwen se moun Sidès, ou wè li, Laurent? Bon, e kesyon sa, se yon kesyon ki reponn plizyè fwa deja, kesyon de 25 stad. E se te yon kanpay byen finanse, byen òkestre, ok, ki te fèt jis pou kapab diskredite enpe nan pwojè ke nou te fè yo. Paske la nan Jakmèl sèlman ou gen 2, ok. Donk m sipoze ke, bon, senatè ou menm se la ou ye, ou, bon, m pa konn ki eta yo, paske kounye a la ou gen kesyon konstriksyon stad ou sant spòtif, jan n vle rele yo a, epi ou gen kesyon de antretyen an, paske pa bliye mwen menm, mwen kite pouvwa a gen 8 an sa, li pral gen 9 an la a. Donk, youn se konstriksyon sant spòtif oubyen stad, jan n vle rele l la, epi lòt la se antretyen yo. Donk, e jan m te di a, genyen ki fèt atravè peyi a, sant spòtif ki fèt Senlwi Dinò, genyen Gonayiv, genyen Mibalè, genyen Okay, la Jakmèl, bon, petèt ke nou te inogire youn, nou te inogire sant spòtif e Jakmèl la, plis, gen de, gen youn kay Jakmèl, gen youn Jakmèl, si m pa twonpe m, e senatè ou kapab. Egzak, egzak. Alò, se estad la w al rele l la, wi. M te di sa nan yon entèvyou m te bay. W al rele l stad, donk se li ki ba w pwoblèm nan. Bon, se konsa, bon, fò m di w sa, ke bagay sa, se te yon, pou mwen menm, se te yon sòt de, yon konplo politik ke l te ye, paske premyèman, pou m ba w istorik sa a, se ke kontra pou stad ou sant spòtif yo, jan w rele yo a, se pa menm mwen menm ki te siyen yo. Mwen vin, lè m vin premye minis, mwen vin jwenn kontra yo siyen pa ansyen minis planifikasyon Jean Max Bellerive ki te siyen l, avèk yon konpayi yo rele Sekosa, epi avèk yon fim de sipèvizyon ki rele JJJ. M pa t menm konn kiyès ki te Sekosa a, m pa t menm konn kiyès ki te JJJ a, ok. Mwen vin jwenn non sèlman kontra yo siyen, men avans de demaraj yo te gentan bay. Donk mwen menm sa, answit, mwen vin jwenn. E kontinite Leta w fè. Toutafè. E mwen vin jwenn tou ke te gen yon komisyon prezidansyèl ki te fòme, ki te gen Olivier Martelly nan tèt li, e yon pwogram ki te rele Foutbòl pou chanjman, ki te yon pwogram, si w vle, daktivite oubyen de sipèvizyon nan de pwogram sa yo. Tout bagay sa te fèt anvan ke m te vini nan gouvènman. Donk mwen menm sa m vin fè, epi gen yon kontra ki siyen apre lè m ale a pou gazonaj sentetik la. Donk kisa ke m vin fè mwen menm prensipalman, ok, kontra yo te siyen, kontra yo, e chwa fim nan, se pa menm mwen menm ki te fè l. Donk m pa menm konprann. Sa vle di lè moun ap di m, oh, kesyon de 25 stad, pa 25 stad. De tout fason, jan w di an, se yon kesyon de petèt yon tèm, sa m ap dakò avèk ou. Men, si w ap gade definisyon stad la, se yon teren de spò avèk dè tribin, ok, ke w gen yon tribin pou 10 moun oubyen pou 100 000 moun. Donk la, mwen menm, kote m dakò avè w lan, se ke moun k ap, si w vle, detraktè yo, yo menm, sa yo fè, se ke yo sèvi ak mo stad. Paske m pa janm di mwen menm ke nou te konstwi oubyen whatever, ke nou te fè yon Maracana, oubyen ke nou te fè, oubyen ke nou te fè yon Santiago Bernabéu pou Real Madrid, oubyen, pa egzanp, sa nou wè Qatar yo. Paske Qatar li menm, se 200 bilyon dola l depanse pou pa l yo. Donk sa di ke se te yon atak politik an règ ki te fèt, ki pran yon mo, epi mo sa a, li menm, yo di ke, ah, anyen pa fèt kote Santiago Bernabéu yo, yo pa la. Men si w al gade, nou menm, e m kwè ke moun ki te siyen kontra sa a alepòk, ki te Jean Max, yo te gen yon ide pou chanpyona vakans, pou entèskolè, pou chanpyona nasyonal al jwe. Kisa k fèt, pa egzanp? Bon, pa egzanp, Jakmèl, Kisa k fèt sou teren Jakmèl yo? Kay Jakmèl epi Jakmèl, kijan yo ye kounye a? Paske m pa gen update sou yo. Kay Jakmèl la, li, paske se t an fè l te ye. Donk lanmè a manje li, men teren an, se te yon teren. E pelouz la, se pelouz bagay li ye, donk li bon toujou. Li sèvi, men stad Bwa Bèf la, li pa gen dèlko ladan l, donk li pa ka, li pa sèvi li menm, men de tanzantan yo fè yon ti bagay sou li, men li rete nòmal li menm, men yo pa sèvi sou li. Nou gen. Yo pa jwe, men yo pa jwe lajounen sou li? Yo jwe lè apremidi, men li pa sèvi menm jan avèk sa Okay, pa Okay Difon non, Okay Jakmèl. Donk, li bay. Bon, se menm mwen panse, il faut une explication, e moun yo mande esplikasyon, men m panse ke fò bay esplikasyon. Si zanmi mwen, Michel Martelly te konn bay esplikasyon, m panse ke li pa t ap tonbe nan tout lòbèy ke l ye la jodi a. Li t ap toujou, yo t ap toujou kapab di l te mal dirije, patati patata, yo pa t renmen jan l dirije. Men lè w pa pale ditou a, pou mwen, Edo Zenny, se yon gwo fot li ye. Donk, men premye esplikasyon, se ke jan m di a, kontra yo te fèt ant ministè planifikasyon e ki te siyen ant Jean Max Bellerive avèk firm sa a. Epi te gen yon dezyèm lo kontra ki te siyen avèk antre ministè planifikasyon te Josepha Gauthier a lepòk, epi yon firm dominikèn ki rele Adom, se li menm ki te fè Bwa Bèf la. E se li menm tou ki fè, si m pa twonpe mwen, Gonayiv, Mirbalè, Okay, epi Bwa Bèf la, sa yo, epi ou vin gen Sent Terèz, Tomasen 25, ou vin gen Gresye, ou vin gen Sen Lwi di Nò, ou vin gen, anfen, gen yon lis de, e gen ki pa t fini tou, gen twa ka ladan yo ki te fini, men m kwè gen kat ou senk ki pa t fini, ki potko fini, paske ankò yon fwa, lè ke m ale, te gen yon lòt kontra ki te fèt pou gazonaj sentetik, e kounye a la, gen senk ki pa t fini. Donk, paske yo pa t fin dekese tout kòb ki te gen pou dekese pou ke pwojè a fini. Donk, ankò yon fwa, senatè, m ap pwofite de Alo Senatè sa a pou m di, n ap pale, ou wè youn nan pwoblèm ke peyi an genyen, se ke jodi a la n ap pale de tout bagay. N ap pale de kriz, n ap pale de gang, n ap pale de sanksyon, n ap pale, men pa gon moun ki, pou, sa fè 8 an m kite primati a. Gen 6 ou 7 premye minis ki pase apre m. E gen menm 4 ou 5 minis planifikasyon ki pase. Tout gen menm opòtinite pou te annik fini bagay yo. Paske si chak moun te vini, yo te fè yon ti bout. Chak moun te fini, yo te fè 2, yo te fè 3, yo t ap fini kounye a. Men n ap pale, n ap pale yon pwojè ki kòmanse. Leta gen sa yo rele la continuité de l'État. Tout sa, pa egzanp, mwen menm sou, lè m te la, m kwè gen 19 ou 20 ki te fini. Donk manke 5 ki pa t fini. Men an 8 an, si chak ane w te fè youn, li t ap gentan fini deja. Sa e dezyèm nan, sa, kesyon sa, ou konnen m ap fè deba Okay. E, oh, e pa, bon, m gentan met sa, bon, ale, ou mèt reponn li, se. Bon, m ap di David, e sa fè pati, sa se dezyèm volè, e si w vle, de kanpay dasasina de karaktè ou de diskredi ki te fèt sou administrasyon m nan. Premyèman, pou yon rezon byen senp. Se ke m pa kwè ke lè n te nan gouvènman an, m pa, anfen, statistik yo la, e lè fè kont pou kèlke choz. Kisa statistik yo te bay? Pa t gen kidnaping, ou di mwen nou te vin jwenn, nou te vin jwenn yon pakèt kidnaping, ok, nou ranfòse lapolis lan, nou ranfòse, nou trake gang, nou kraze, e fò memwa nou pa kout tou, nou kraze gang, 2 nan pi gwo gang ki t ap fonksyone yo, ki te Clifford Brandt avèk Sonson La Familia, gang Galil, nou te kraze gang sa a. E 3 ka nan chèf gang yo te nan prizon. E se pou sa ke te genyen, tout moun te ka ap sikile libe libè. Pa egzanp, ou te ka rive Jakmèl a lè w vle, 2 zè, 3 zè di maten. Dayè m sonje, m te gen yon pakèt zanmi m Jakmèl ki te konn pran wout la a 2 zè di maten. Wi, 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 se vre. Mwen menm lè m te senatè, m te konn pran l. Donk, sa zanmi an poze la a, li, misye pran nan mannigèt, paske Anèl Belizè, premyèman, k ap bay enfòmasyon an, li menm, Nou sonje sa, lè l te depite, li te konn ap sikile yon pakèt zam mitrayèt, zam fann fwa, zam de gè sou li. E lòt jou a m t ap gade yon videyo kote li te gen yon seri de nèg avè l avèk yon dal zam de gè e anpil moun di m se zam lapolis ke yo te ye. Donk yon nèg ki fè prizon, yon nèg ke yo depòte sot Sendomeng, yon nèg ke yo arete avèk konbyen zam de gè, l ap plenyen ke swadizan m te kòmande dè zam, ok, 200 galil. Bon, sa m te eksplike l deja ke kòmann 200 galil lan, se pa t yon kòmann 200 galil ke l te ye. Se te yon kòmann pou ranfòse lapolis lan ki te gen 1000 galil, ki te vin pa anvwa. E premye anvwa a se 200 li te gen ladan l, ki te ale, e sa nou te li l nan plizyè emisyon e deja, kote nou te li yon akize de resepsyon de la direksyon de la polis, kote ke zam sa yo al dirèkteman dan depo lapolis. Paske Edo 200 galil, se pa 200 fèy papye li ye. Pou nèg gen 200 galil, w ap sikile, sa w pral fè a 200 galil yo? Mwen menm se te yon objektif ke m te gen, se te ranfòse lapolis lan, ba yo zam, ba yo machin, ba yo moto, epi fè yo bay sekirite nan peyi a pou sekirite a tight. E nou sonje, sekirite a te tight. Nou te a zewo kidnaping. Kounye a nou a 1500 kidnaping an 18 mwa. Pa t gen zòn de non dwa, pa t gen kote nan peyi a ou pa t ka pase. E lòt, ou di se 1000 ki te kòmande, lòt 800 yo, yo te antre? Tous les 1000 antre, bien sûr. Paske se pa, ankò yon fwa, gade, pwosesis administratif lan, lè w ap kòmande, se pa Laurent Lamothe ki kòmande 200 galil, se le CSPN, ok, le Conseil supérieur de la Police Nationale, ki li menm genyen premye minis lan ki nan tèt li, ki genyen minis de la justice, e tout zam sa yo te kòmande pa le ministère de la justice, avèk, e pa yon konpayi, anfen, ou gen diferan kòmann ki fèt, ou gen yon kòmann galil ki fèt an Izrayèl, ou gen yon lòt kòmann de pistolè, tout pistolè ou wè sou polisye yo la, jiska dat, tout se Taurus ke nou te kòmande an 2012 yo wi. Ti Magali ou tande a la, y ap pale de Ti Magali. Enben se bagay nou te kòmande tou an 2012 wi. Se grenn, m te ka di kòmann ki fèt la, bon, yon kòmann ki fèt resaman. Men, kòmann yo fèt nan la règle de l'art. Se le ministère de la justice, ok, pour le compte du CSPN ki fè kòmann yo. Pou lapolis, answit kounye a lapolis li, ekipman yo rive, y al kote pou yo ale a. Answit, dan 1000 galil yo, ok, ki te kòmande, yo te kòmande pou les unités spécialisées de la police. Donk, n ap pale de bri, n ap pale de SWAT, n ap pale de USGPN, n ap pale de CIMO, epi n ap pale tou de BI yo, Brigad d'Entèvansyon nan komisarya yo. Donk, nou pase, donk, nou, e dènye fwa ke yon kòmann konsa te fèt, te gen petèt, m pa konnen, se te lame Dayiti m kwè ki te kòmande T65 ke lapolis pa t gen anyen nan men l. Donk, n ap mande polis lan fè yon travay epi n pa t ba l mwayen. Ou konnen ke, pa egzanp, komisarya Jakmèl la, li pa t gen anyen nan men l. Li resevwa nan kòmann sa yo tou. Ki fè ke li te ka bay sekirite. Jiska prezan, tout sa w wè nan lapolis lan, tout se kòmann. Kounye a, moun ap vin di m, oh, men Laurent, monchè, jounen jodi a, ok, nan galil sa, gen, anfen, gen de bandi ki genyen yo. Men, ekoute, je laissé en 2014, de 2014 a 2022, Lè m te la pa t gen gang. Donk yo pa t ka al nan men okenn gang paske pa t gen gang. Sa se premye bagay la. Pa gen yon gang ki te aktif. Dezyèmman, dezyèmman, ou gen yon faktè de gangsterizasyon de lapolis k ap fèt la jounen jodi a. Answit, pandan petèt ennan ou dezan, ou te gen yon bò lapolis la ki pratikman te an rebelyon. Anplis toujou, anplis toujou, ou gen de polisye k ap vann zam. Donk, de quoi on parle? Fò n pa bay moun pou enbesil. Monchè, m ap fè emisyon avè w, anpil moun ap poze kesyon la, men gen de moun yo m ap kite poze kesyon. E gen de moun yo ap kite poze. Sa enterese m anpil kesyon sa, m pa konn si se li, m pa vle pran lòt kesyon. Men gon nèg ki te poze yon kesyon la, e misye mande poukisa ayewopò Okay la, poukisa ayewopò Okay la pa t fèt? Ki rezon ki fè pou menm rezon. Paske lè w ap fè yon pwojè, Premyèman, ayewopò Okap la, ayewopò Okay la, ok, premyèman, ann gade kontèks jeneral la. Ayewopò Pòtoprens lan, lè nou vini ayewopò Pòtoprens lan te kraze, nou sonje se nan depo American Airlines nan nou te konn antre akote a. Ok? Sa se premye bagay la. Donk, premye òd daksyon an se te ranje ayewopò Pòtoprens lan. Ki te kraze, si nou sonje byen. Donk sa a li menm, li fini, ok, e nou fè ayewopò domestik lan ki se ayewopò akote a ki se Guy Malary. Guy Malary fini. Paralèlman a sa, nou sonje ke pa t gen ayewopò fonksyonèl entènasyonal Okap. Donk te gen yon sèl ayewopò ki te kraze. Premye jou ke nou te rive a. Dènye jou, lè m ale a, nou te gen non sèlman ayewopò Pòtoprens lan fonksyonèl, nou te gen Guy Malary an ki fonksyonèl, e answit nou inogire ayewopò Okap la. Kounye a, sa n te vle fè, nou te vle kontinye ale, nou te vle fè ke ayewopò Okay la, li menm, li kapab desèvi pou, se pa t yon ayewopò rejyonal ke li te ye, se te yon ayewopò entènasyonal. Nou te vle ke te gen vòl Miami k ateri dirèkteman Okay. Nou te vle gen vòl New York k ateri dirèkteman Okay. Nou te vle gen vòl a Paris k ateri dirèkteman Okay. M sonje, eskize m wi, m sonje m te nan Sena, ou te la, e yo te envite w, epi te gen 2 senatè, pami lèkèl yon senatè Okay, m pa byen site non l paske c'est un collègue, e ki t ap batay avè w pou yo pa t fè ayewopò Îlavach. E m te monte sou bagay la, m te monte, m te pale, m te di se fon ayewopò Îlavach e fon ayewopò Okay pa gen ankenn rapò, menm si l a 10 minit, a 10 kilomèt, a 15 kilomèt. Men gen de gran nèg k ap desann Okay ki pa ta renmen desann Okay pou l al pran bato, l ap tou desann a elikoptè l oubyen avyon prive li, e ayewopò Îlavach, paske se Îlavach li pral, li pa pral Okay. Donk, e sa fè m toujou di, ou konn li se youn, men eklere a se yon lòt. Donk, ou mèt kontinye pou fini avèk, paske ou mèt kontinye pou fini avèk ayewopò Okay la. Donk, pou ayewopò Okay la, donk, èske ou, anfen, ou te nan Sena, ou sonje, lè nou fè pwojè a, donk, fim nan mobilize, li kòmanse travay. Kounye a, pou l kòmanse travay, pou ka agrandi ayewopò a, paske se te yon pis, se te yon pis de 1600 mèt ke l te dwe ye. E pou answit yon tèminal pou ka gen yon ayewopò entènasyonal. Menm jan, menm si la ak ayewopò Okap la. Men pou ka fè l, fò n te gen yon ekspwopriyasyon, fò n te ekspwopriye yon pakèt teren dèyè ayewopò a. E si n sonje byen, menm moun, bon m p ap site non senatè a, men menm senatè sa yo t ap boykote pwojè a pou anpeche moun yo, pou anpeche ke n fè ekspwopriyasyon sa. So menm kòmsi m ta di w, moun zòt lan ap boykote pou l pa fèt. Èske w tande? N ap eseye ekspwopriye pou n bay depatman yon ayewopò entènasyonal, ebyen, boykotaj adwat, boykotaj agoch. Nou reyisi fè l. Yo kòmanse fè travay yo. Nou fè yon premye dekesman pou fim nan. De 30 pousan, m kwè. Donk, travay yo kòmanse, epi ki sa k pase? Etan done ke nou te gen pwoblèm ekspwopriyasyon, donk nou te kòmanse sur la fin de mon gouvernement. Donk, se yon pwojè nòmalman k ap pran, se yon ayewopò, se yon pwojè nenpòt 2 zan, 2 zan edmi. Donk, kòm nou kòmanse nan fen an, kounye a la, mwen menm, lè pwojè yo kòmanse ap vale teren, mwen vin demisyone kòm premye minis e kòm minis planifikasyon. Kounye a la, lè gouvènman Martelly Paul la vini, yo menm yo fè yon chanjman nan bidjè pwojè a. Donk yo pa, yo retire, si w vle, bidjè ki te la pou fè, pou fini ayewopò a. Donk, epi yo jis pa peye, yo sispann peye fim d'exécution. Si m pa twonpe m, yo te dwe yo yon afè de 3 fakti. Yo pa janm peye fakti yo, epi pwojè a kanpe. Men sa se apre ke lè m ale a. E se, e la m ap raple zanmi Jean Charles Lalane. Jean Charles, lè w ap fè yon pwojè, fò ke non sèlman moun ki kòmanse pwojè a, se yon priyorite li ye pou li, men tout moun ki vin apre yo tou, fòk se yon priyorite pou yo tou. Si se yon priyorite pou mwen, mwen menm ki premye minis oubyen ki minis planifikasyon, e sa se yon pwojè ki te siyen ant ministè TPTC avèk fim d'exécution an, ki te Estrella, si m pa twonpe mwen. Avèk yon firm de sipèvizyon ki rele Louis Berger. Donk se minis Jacques Rousseau ki te siyen kontra a avèk Estrella a lepòk e Louis Berger. E si m pa twonpe mwen byen, gen anviwon 30 pousan nan avans lan ki te fèt e gen anviwon yon 35 a 40 pousan nan pwojè a ki li menm finalize. Ok? Men kòm yo pa kontinye, ou di mwen yo pèdi priyorite oubyen sa pa t enterese yo fini l, yo just pa mete l nan priyorite epi yo sispann finanse l. Kounye a la, lè gouvènman Martelly an fin ale, tout lòt gouvènman ki vin apre yo, Entènèt la tonbe la, Premye minis. Entènèt la tonbe? L ap koupe, l ap mache wi, men l ap koupe. Donk ou mèt ale. Ok. Non, non, donk pratikman m kwè se sa. Se sa ke m t ap di sou kesyon ayewopò, ayewopò Okay la. Si nou te rete, nou te fin fè Repete l pou nou paske li te koupe la. Ok, non, sa m t ap di se ke pou ayewopò Okay la, ayewopò a, lè nou vin ale, li vin pa yon priyorite pou gouvènman ki swiv yo. Donk yo retire bidjè, yo pa peye, yo pa peye, yo pa peye fim, eksetera. Sa pa t enterese yo. Donk yo bay vag. Donk pwojè a kanpe. Men sa se apre ke lè m ale. Se sa k vin rive Michel tou. Bon, m pa konnen, sa vle di ke Michel te toujou, Martelly te toujou prezidan, m pa konnen, m pa konnen. Sa se li pou ta mande sa. Non, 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 m pa poze w kesyon, non. Mwen di w se sa k vin rive e Michel avèk e Jovenel, paske Jovenel pa fini mache e pwason an, li pa fini lopital ki t ap fèt anba, li pa fini wout Côte de Fer, li pa fini anyen nan sa Michel te kòmanse. Donk, se, Egzakteman. Nou pa ka dirije konsa. Se klè, se sa li ye. Sa vle di ke lè w kòmanse yon pwojè, pa egzanp, jodi a la, mwen menm, poukisa m ta fini ayewopò, m ap di yon bagay trè senp, poukisa m ta fini ayewopò Guy Malary, poukisa m ta fini ayewopò Pòtoprens, poukisa m ta fini ayewopò Okap, Epi poukisa m pa ta fini ayewopò Okay la si m te toujou la? Oubyen ayewopò Île-à-Vache la? E jounen jodi a nou wè enpòtans ayewopò Île-à-Vache la. Paske vizyon devlopman touristik lan, oke, menm jan avèk tout lòt peyi o monn, pa egzanp, ou pran yon peyi tankou Jamayik, ou pran yon peyi, yon il tankou Sent Bart, oke, ou pran yon devlopman menm jan avèk, pa egzanp, Sent Kitts, tout peyi nan Karayib yo, menm Sendomeng, sa yo fè, yo fè de pôle touristik. Donk yo pran yon zòn, yo devlope zòn nan, epi yo bay zòn nan tout sa yo bezwen. Se sa n te vle fè Jakmèl, se sa n te vle fè Okay, se sa n te vle fè Île-à-Vache. Men ki sa k pase? Twa ka nan politisyen pa konprann anyen nan sa. Wi, Edo. Anpil nan politisyen pa konprann sa n te vle fè a. Donk, olye eseye ede pou kapab fè bagay la vanse, yo tout ap bay blokaj. Konbyen, ou konn konbyen fwa m al nan palman an? Pandan 31 mwa m fè, m al nan palman 47 fwa. 47 envitasyon, konvokasyon sa l te ye a. Pou eseye bloke, pou eseye, ou konprann, eksetera. Donk se pa t yon bagay ki fasil ke li ye. Jounen jodi a, poukisa pèsonn pa mande? Gen 7 premye minis ki pase apre m. Poukisa pa mande yo? Poukisa pa kontinye pwojè ayewopò Okay la? Poukisa se mwen y ap vin mande? Ò mwen menm lè m te la tout bagay t ap vanse. Se lè m ale tout bagay kanpe. Fò nou konn sa. Mwen, mwen, j'ai servi de mai 2002. Konbyen fwa yo rele w nan palman? Lè m te nan palman. Hein? Wi, wi, 47 fwa. Konbyen fwa yo rele w nan palman? 47 fwa. Pandan Pandan 2 zan, pandan 2 zan edmi m fè a. Men konbyen fwa m te rele w la menm nan Sena? Non, men se Sena avèk chanm. Ou gen Sena avèk chanm de depite e melanje. Ah ok, pase, ou te pase petèt yon 4, 5 fwa, e chanm depite a ki t ap sakaje w. Ah, m al pli, m ale gade. Mwen tande. Men se pou m di w, sa vle di ke jounen jodi a la, tout bagay sa yo gen dwa kontinye, gen dwa kontinye. Poukisa yo pa mete l nan bidjè a jodi a, yo fè yon bidjè yè, yo mete yon bidjè 1.7 milya dola, 263 milya de goud. Poukisa pa mete yon, poukisa pa mete yon ti bagay pou yo fè ayewopò Okay la? Se sa pou n mande. Mwen m ale mezanmi, m gen depi 2014 m pa la ankò. Men le pays est là, ok? Les institutions sont là. Menm jan ke mwen menm mwen te ka vle. Mais il faut aussi des explications. Oui. Il faut aussi des explications, sa pa aswè a la. Absoliman. Egzèsis l ap fè a la. Wè, wè. Paske gen de moun la, paske gen moun Jakmèl la. Men gon videyo. Petèt ke zanmi ki te poze kesyon talè a pa t wè sa, men gon videyo ki eksplike tout kesyon de stad ou sant espòtif, jan n vle rele l la. Avèk chif klèman. Ale sou kont Twitter mwen, oubyen sou kont Instagram mwen, @LaurentLamothe, tout la. Ok, tout sou bagay yo, sou Twitter. Tout la, tout la, tout bagay sou sant espòtif, stad, tout bagay yo la. Ok, gen, menm kò te ki ta ale, men m ap poze kesyon sa kanmenm, sa se yon nèg mwen konnen, yon nèg Jakmèl, men m ap poze kesyon, men daprè mwen ou gentan reponn li, paske an 2014, ou di ke ou te gentan ale, donk rès la pa pou ou, tout sa k pase dèyè w pa pou ou, se pou lòt nèg yo. Sa se David Mésidor, se yon nèg pa mwen, misye poze kesyon an. Misye mande w èpòt Jakmèl, bon ou reponn sa deja, jan di ke se pou èpòt Jakmèl la, li pa t la, li do potko la. E Mésidor, David, PM nan di yo pa t dekese kòb pou èpòt Jakmèl la. Se 100 ou 125 mil dola. Se etid la sèlman, se ke nou ap fè yon èpòt, fò w fè yon etid. Ou konprann? Fò moun yo konprann sekans konstriksyon piblik, envestisman piblik la ki jan l fonksyone. Se pa annik, ok, m ap fè yon èpòt, m ap fè yon èpòt. Fò w asire w ke w gen yon etid de èpòt la pou w konnen ki kalite avyon, kote avyon ap pase, ki gwosè avyon, ki gwosè pis la, ok, ki sant dijans ke w pral genyen, ki kalite de betim, ki kalite de beton w ap mete sou pis la, ki epesè. Donk gen yon pakèt etid ki pou fèt. E fò ke etid lan li menm li bay ke ou kapab fè l. Donk etid pa etid etid ayewopò Jakmèl la li menm malerezman li te vin bay ke li pa t ap li pa t ap ka fèt nan sit kote li te ye a. Donk fò ta al chache yon lòt sit. Donk se te yon lòt pwojè ke li te ye. Donk pa gen kòb ki te depanse pou ayewopò. Ok, e otèl Jakmèl la? Menm jan tou pa okenn, gade, pa gen kòb ki depanse pou otèl la Jacmelienne. Sa Leta ayisyen fè? Leta ayisyen, si m pa twonpe mwen, yo te dekese pou achte la Jacmelienne nan, ke yo fè. Donk la Jacmelienne nan jodi a la se pwopriyete Leta ayisyen. Donk Leta ayisyen ka deside sa l vle fè de li. Li vle fè yon pwojè touristik, l ap fè l, li vle renove lotèl la, l ka fè l, li ka fè sa l vle. Se kòm si m ta di w ap achte yon kay, w achte yon kay. Lè w fin achte kay la kounye a la, ou vle kraze, ou kraze, ou vle fè yon pisin, ou vle fè yon pisin, ou vle fè yon guest house, ou vle fè yon guest house, ou vle fè yon stasyon radyo, ou ka fè l. Donk se menm bagay la. Jodi, jounen jodi a la, se pwopriyete Leta ayisyen, Leta ayisyen, Leta ayisyen gen dwa fè sa l vle. Men kesyon sa yo, mwen menm m ale depi 8 an, 8 an peyi a kontinye. 8 an apre m ou te genyen premye minis se nèg Jean Charles, ou te genyen prezidan Privè, ou te genyen prezidan Jovenel, ou te genyen premye minis Jacques Edouard Alexis, ou te genyen premye minis Jean Henry Céant, ou te genyen Lapin, ou te genyen ou te genyen Claude Joseph, ou te, tout moun sa se de gouvènman ki pase apre m. Donk tout moun sa yo tou, e jounen jodi a ou genyen depi 1 an edmi, ou genyen premye minis Ariel Henry. Donk tout kesyon sa yo, se de kesyon ki, nòmalman, Gon yon bidjè k pase yè ki te de 263 milya de goud. Ok, fò n te mande yo, èske yo met kòb pou la Jacmelienne? Pou la Jacmelienne nan fini. Èske yo mete kòb, pa egzanp, si, poukisa pa fè yon ayewopò, poukisa pa fini ayewopò e Okay la, pa egzanp? Paske se pa mwen, mwen kòmanse l, tout sa kòmanse yo la deja. Envestisman an fèt, kounye a fò l fini. E pou l fini, fò ke gouvènman ki te swiv mwen yo menm yo kontinye ak pwojè a. Men ou konn sa k pase Edo, yon pakèt ladan yo di a non, sa se pwojè Lamòt, sa pa enterese yo. Men, men, men m ta renmen, m ta renmen konnen mwen menm, tout moun k ap di Lamòt sesi, Lamòt sela, ok, m ta renmen konnen depi 18 mwa, ok, konbyen plas piblik ki fèt? Konbyen lise k fèt? M ta renmen, m ta renmen konnen. M pa, m pa, ou konprann? E m kwè se kesyon sa yo ki enpòtan. Men, anfen, mwen menm se yon liv ouvè. M ap reponn tout kesyon lè nou vle, jan nou vle. Paske mwen menm, mwen, mwen se yon liv ouvè. E m trè transparan. Ok, gon zanmi ki reponn sa, paske m pa t raple m li tou, misye reponn sa, Laurent. A, arobas Laurent Lamothe. Trè fasil. Al gade, al gade paske men mwen kwè lan, Dayè m pral, m pral, m pral mete sa yo rele transparans. E se pou sa aswè a, mwen, Non men si m t ap fè show sa a tou Edo. Edo, si m, si m te konnen se show sa a m t ap fè, mwen t ap vin avèk, m t ap vin avèk rapò, avèk foto tout bagay m mete l la wi. Se paske w pa t di m, si w te, si w te di m sa, m t ap mete tout bagay pou ou nèt. A men, A men moun yo chanje show a nan menm, wi. Gade, si w vle, men ni, men ni. Sa se kont Instagram nan. Wè? Men kote l ap eksplike kesyon stad yo. M ap mete l, m pral pin li pou nou la. Men ni. Pin, ok. Nou mèt al tcheke kounye a n ap wè premye videyo a se li menm. Men, sa k pase se ke mwen fè entèvyou. Pwoblèm. Ale non. Donk. Mwen pale. Ou tande mwen? Wi, donk se sa. Donk se sa. Mwen tande w la. Kont James. James. Kont Twitter avèk Instagram nan se @Laurent Lamothe, yon sèl mo. @Laurent Lamothe. Ann chanje, ann chanje bagay la paske bon, yon lòt lè ma pran ankò pou vin a tout detay, tout bagay nèt. Bon, m kwè m bay anpil detay jodi a, men m kapab vin avèk, m kapab vin avèk plis presizyon, men bon, bagay yo, se sa ke yo ye, ke yo ye, ok, e pwojè yo pa bliye, mwen menm mwen fè sa m kapab lè m te la, dayè m fè anpil, kounye a la gen anpil ki fini, se an reyalite m fè 31 mwa, men jan m di nou an m fè vreman, m te ka di 1 an edmi, ok, kote ke m te ka ap fokis pou m travay, lòt 1 an se nan batay nou te ye, nou t ap pran kou nan do, trayizon adwat, trayizon agòch, ok, pale mal, ok, eseye boykote, eksetera, ok, se nan sa nou te ye. Donk, an reyalite, m ka di se an 1 an edmi ke nou fè sa n t ap fè a. Se nan 1 an edmi an nou te derape wout Lavale a, se nan 1 an edmi an tou ke nou fè bòdmè a, se nan 1 an edmi nou te fè pon an, se nan 1 an edmi sa a ke nou te fini mache a, se nan 1 an edmi sa a nou te betone wout Jakmèl yo, se nan 1 an edmi sa a ke nou te fè 2 sant spòtif ou stad yo, se ladan l yo te ye. E nou te gen yon pwojè tou pou nou te ranfòsman sekirite, eksetera. Men m pa vle, m pa vle, m kwè ke tout moun la a k ap viv Jakmèl, ok, wè e viv yo, sa k ap fèt yo. Donk se pa yon bagay, se pa mwen menm, m pa vle ap parèt kòmsi m ap voye tèt mwen monte, men m panse ke la tout moun, paske wout la e pa mwen menm k ap woule sou wout la, se pa mwen menm ki chak jou m ap monte desann Lavale, ok, se pa mwen menm k ap jwe nan sant spòtif yo, se pa mwen menm k al nan mache a, sa se pou pèp Jakmèl la ke l te ye, ok, e sitwayen Jakmèl e moun Sidès. Donk, jan m di w lan, te gen yon pakèt lòt bagay ki te fèt, men le temps nous a fait la guerre. Ann ale, ann ale nan bagay ke nou te bezwen pale yo, sanksyon. N ap antre nan sanksyon an, n ap antre nan sanksyon an, paske se pou sa vrèman ke m te mande w pou nou te kapab fè yon ti pale nan yon emisyon Alo Senatè, ke nou te eseye samdi, nou pa t kapab. Kounye a, olye ke m al tann samdi k ap 31 desanm, epi ki pral petèt, malgre nou pou kont nou la, wè jan entènèt la ap sakaje nou. Donk, sanksyon, ann ale. Poukisa, men menm, poukisa yo mete non e poukisa ke yo akize w, e sa yo akize w la, e m konnen ke w pran tribinal, ou pran wout tribinal, ki enpòtan pou mwen, men menm Edo Zeni, m panse ke li trè enpòtan ke nou kòmanse bay tèt nou dimansyon sa yo. Si nou pa koupab, si nou pa gen de dosye kont nou, e lè m wè w al nan tribinal, sa te fè m plezi, paske gen anpil nèg k ap pale nan radyo, ki pale, ki joure, ki di yo pa t gen dwa, men yo pa al tribinal. Donk, m wè ou menm ou ale, sa vle di ou gen konviksyon ke yo pa ka jwenn ou nan anyen. Premyèman, mwen panse ke Kanada, si l ap chèche moun ki nan gang, moun ki finanse gang, moun k ap bay pwoblèm enstabilite, moun k ap tiye moun, moun k ap kidnape moun, moun k ap asasinen moun, k ap asasinen lidè politik, k ap asasinen sitwayen, se sètènman pa Laurent Lamothe ki ta ka gen nan yon lis konsa. Paske Laurent Lamothe, mwen fè tout manda m kòm premye minis, m ap trake, m ap goumen kont gang. m ap kraze gang. M pa gen gang ki zanmi m. Dayè, m kwè ke anpil nan gang sa yo k ap opere la, twa ka ladan yo te nan prizon lè m te la a. Paske nou pa t tolere, nou te genyen yon politik, yon tolerans zewo pou gang. Se pou sa ke m te kraze gang Clifford Brandt. Se pou sa m te kraze gang Sonson La Familia. Se pou sa ke peyi a te swa. Se pou sa ke moun Sidès pa t gen pwoblèm. M sonje lè n ale Kotdefè, m sonje lè n ale Jakmèl, n ap monte desann. 2, 3, 4 è di maten ap pran n sou wout, pa t gen okenn pwoblèm. Donk, Kanada, lè Kanada fè sa, Kanada s on, premyèman, mwen menm, pou mwen menm, yo endui, e, m te ka di minis afè etranjè epi premye minis la an erè. Paske yo gen yon ti nwayo, yon èl di ki bò kote yo, k ap ba yo enfòmasyon. Mwen menm, m panse ke yo fè yon plon gaye, yo bezwen retire yon seri de moun. Ok, yo bezwen retire swa yon seri de moun, swa memwa yon seri de moun sou sèn politik la. Epi yo fè yon plon gaye, epi yo pran tout moun nèt. Men, le Canada, senatè Edo, qui est un pays quand même d'état de droit, c'est le porte-étendard des droits humains, n'est-ce pas? Kòman w fè w ap akize yon moun, pa menm akize, ou mete, ou kondane yon moun, e ou pa menm fè yon ankèt, ou pa menm prezante, ou gen zewo prèv nan men w, ou gen zewo evidans, ou gen zewo rapò ki ta enplike yon moun nan anyen, epi kareman, konsa, ou rete le premye minis kanadyen, ok, monte fè yon konferans de près nan le sommet de la francophonie avèk 54 peyi, epi li anonse li pral mete sanksyon sou ansyen prezidan ak 2 ansyen premye minis, epi mwen menm nan 2 a. Men se de la folie. Yo depase lè limit. Epi tout se mannigèt. Epi lè w ap gade w wè anbasadè Kanada isi a, l ap fè pwomosyon, li vin pratikman direktè près yon lòt ansyen kandida ou fiti kandida, ke m pa gen pwoblèm avèk kandida sa a. Dayè se pa menm de kandida n ap pale. N ap pale de aksyon diplomat etranje ki nan yon peyi. Èske se wòl li pou l ap jwe wòl direktè près yon ansyen kandida oubyen yon fiti kandida? Epi pandanstan menm anbasad sa a se li menm k ap sanksyone yon seri de lòt moun. Donk, nou menm nou rele anmwey, nou rele anmwey senatè Edo, nou rele anmwey, nou pa dakò. Ok, e nou pran yon kabinè davoka ki rele kabinè Lavri, ki se yon trè gwo firm kabinè, ok, o Kanada, e kabinè sa a, li pote plent a la Cour fédérale du Canada kont aksyon sa a ke gouvènman Kanada a pran. E l mande trè klèman, kote prèv, sou ki eleman nou baze nou pou n mete Laurent Lamothe nan yon lis moun k ap sipòte asasen, k ap sipòte gang, k ap sipòte aksyon kriminèl. Pandan ke tout, si w vle, bilan l, lè l te premye minis, se te le combat contre la criminalité. Kote nou pase pou vin fè yon bagay konsa? Donk nou depoze plent, e nou pral gen lòt bagay n ap fè toujou. Men sa se yon premye, e n ap kenbe nou okouran de rès aksyon yo, men la, nou depoze plent lan, e bon, e sa va faire le chemin, e nou swete ke Kanada tou, li ravize li. Paske pou mwa, se yon erè ke yo fè. Paske pa gen okenn mwayen, pa gen okenn mwayen posib ou imajinè pou m ta retwouve m nan yon lis de gangstè, de moun k ap finanse gang. Pa gen mwayen. A, ou kwè nan tèt ou? Pa gen manti ladan l. Bon, Edo, tout moun konnen, m di w, gade, gang yo tout moun konnen yo. Premyèman, tout moun konn gang ki nan peyi a. Paske gang yo pli medyatik ke, m te ka di ke 3 ka moun k ap fonksyone nan peyi a. Gang yo toujou sou Facebook, live, gang yo, yo menm, yo gen moun k al jwe pou yo, yo gen DJ k al fè bal pou yo. Gang yo tout moun konn kiyès yo ye. Donk, A pa frape Tony Mix. Non, m pa frape Tony Mix, m pa di Tony Mix, men m di ke, bon, écoute, tout moun, tout moun di ke, pa gon moun ki pa konnen kiyès ki gang yo nan peyi a. Se sa m ap eseye di. Lè pa egzanp, ou genyen, non, Tony Mix se moun, men m pa t ap janm ka frape Tony Mix. Wè, Tony Mix di li pa t gen, li pa t ka pa ale paske y ap kidnape madanm li, li ap fè nenpòt bagay. Se kòmsi se yon menas si l pa ale. Bon, ekout, li gen rezon pa l pou l ale, mwen menm se pa, mwen m ap pale de atitid yon gouvènman ki se yon gouvènman serye, ok, paske Kanada se pa yon repiblik, se pa, se, anfen, se pa yon ti peyi ke l ye. Ya, Yon peyi serye, ok, se yon eta de dwa, ok, kote moun gen dwa, epi yo pa menm fè yon rechèch minimal pou yo konnen ke gen 200 gang k ap opere ki kontwole 80 pousan nan peyi a, kote ke tout moun konn non gang yo, epi ou pa sanksyone yon, ou sanksyone yon sèl gang, ou gen nenpòt, e lòt 199 gang k ap fonksyone yo. Donk, ou pa wè pou sanksyone 199 moun epi ou vin ateri sou Laurent Lamothe. Sa vreman, Donk, avoka yo, ban nou ti enfòmasyon. Avoka yo, sa yo di w, yo poko, ou depoze plent, men poko gen okenn repons ke Kanada bay. Non, m pa ka bay detay. Non, m pa ka ba w detay sou, ou konnen, se yon aksyon an jistis ke l ye, e yo gen plizyè bagay ke y ap fè, e antouka, lesansyèl se ke plent lan li menm li depoze, e devan lakou federal di Kanada, ki son, anfen, e Kanada se yon peyi serye ke l ye. Donk nou gen, byen antandi, nou konnen ke sa pral David kont Goliath, se yon piti k ap goumen kont yon jeyan. Paske mwen menm se yon ti piti m ye, kisa m ye devan yon peyi tankou Kanada? Ou konprann? Men sèl bagay m gen dinite e m gen onè. E dinite m avèk onè m mwen menm fè m wè ke anpil moun di m Laurent o, ou pral asiyen Kanada. M di se pa yon kesyon de asiyen Kanada. Se yon kesyon de dinite pèsonèl. Se yon kesyon donè, m gen pitit, m gen fanmi. Lè yon moun ap di ke se mwen menm ki nan gang an Ayiti, epi ki est un mensonge de la pire espèce. M p ap ka kite sa pase pou nou. Kèlkeswa moun nan, e kèlkeswa gwosè moun nan, kèlkeswa valè lajan moun nan genyen, kèlkeswa mwayen moun nan genyen, mwen mwen gen, mwen piti, men m se yon piti men avèk onè e avèk dinite m. E m ap goumen pou li. Bon, m pa wè twò gwo kesyon la, gen plis. M t ap tcheke de twa kesyon. Èske James jwenn kont Instagram nan? Paske m wè kesyon an sou bagay la toujou la. Non, bon, paske m poko retire li non, paske m ap chèche lòt kesyon, m retire l. E bon, m pa wè de bon kesyon la, paske men m t ap pale de, n ap pale de, ok, bon, ay moun ki, nou pa nan joure. Nou pa nan joure, al anba pòs Morvan oubyen lòt moun, nou pa nan joure. Si n t ap joure, nou t ap joure, nou t ap plede joure. E nou pa nan joure. Se enfòmasyon n ap eseye chèche, e se youn nan pi gwo bagay ke nou mande jounalis yo ane sa a, pou 2023, pou yo enfòme moun yo. E pa sa yo panse, e pa sa yo vle fè pase. E nou menm, se sa nou bezwen, nou bezwen chanjman anndan peyi an, men pou n jwenn chanjman, fò n tande bagay yo, fò n tande pawòl yo, fò n tande pa Laurent, fò n tande pa Edo Zenny, fò n tande pa Moïse Jean Charles la, fò n tande pa lòt moun. Nou pa nan, nou pa, nou ap goumen a tèt nou depi konbyen tan? E nou kontinye ap goumen a tèt nou. E se li ki, e se li k ap deranje sosyete a. Donk, mwen menm m te byen fè entèvyou sa avè w, m ap voye kesyon sa pou ou, men m konnen l deja, paske fò n tande kesyon an. Se PM nan ki te demisyone, men se a toi de répondre, PM. Bon, m te demisyone sou demann Martelly. Martelly te mande. Donk, si se pou ou, ou pa t ap demisyone? Pardon? Si se pou ou, ou t ap kontinye? Non, ekout, gade, mwen menm, mwen te vin fè yon djòb. Djòb premye minis lan, se pa yon djòb etènèl ke li ye, se yon djòb, si w gade byen, se yon mwayen, yon premye minis lan rete ant 6 mwa e 1 an. Sèl bagay, ok, pou m se yon moun, lè m kòmanse yon bagay, m renmen fini l. Donk te gen yon seri de pwojè m te kòmanse, m te bezwen fini l, men bon, w ap travay pou yon prezidan, ok, prezidan an mande w pou rale kò w, rale kò w. Se li k konnen, sètadi ke se li k konnen sa k t ap pi bon pou li a, ok, e se li ke m fè pratikman. Donk m pa yon stil de moun ke m pral pase pale nan radyo, pou m di yo men mande m ale, sesi, sela, non, m pa. Mwen te jije ke m te vin fè yon travay. Dayè, m te kite travay mwen, ok, pou m te vin rann, pou m te vin, pou m te vin rann yon sèvis, pou m te vin ede nan yon pwojè ke mwen menm mwen te panse ki te yon pwojè ke m te, ke m te kwè ladan l, ok, ki te vin ede peyi a. Paske mwen m pa t bezwen, m te gen, m te gen djòb mwen, m te gen, m te gen konpayi m ki t ap fonksyone trè byen. M oblije kite tout bagay pou m vin ede Michel Martelly, ok, paske a lepòk mwen te kwè ke se, ke, ke, ke l te vle fè yon bagay pou peyi a. Donk se, donk, donk se sa, donk, donk se sa ki te ide a. Si m te jounalis, m t ap poze w kesyon wi, men ou di l, ou di l, ou di l te vle fè, e, e ou te vle l fè. Donk, li te vin gate, li te vin gon pwoblèm? Non, relasyon nou, ekout, se, se menm jan avèk PHTK, pa egzanp. Ok, anpil moun ap di ke, ok, m nan PHTK, etsetera, sesi, sela. Bon, ekout. Se paske moun yo, swa yo pa, yo pa pran nouvèl ou kwakseswa, paske mwen pa al nan, m pa pratikman, mwen menm, mwen te, m te, wi, ke m te yon premye minis, mwen te sèvi sou Michel Martelly. Ok, mwen te sèvi, m fè 2 zan, m fè 31 mwa m sèvi sou Michel Martelly. E sa, se yon bagay ki totalman lejitim e ouvè, paske mwen, mwen te kwè, mwen te kwè nan yon mouvman, mwen te kwè nan, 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 nan ede peyi a, m te kwè nan, e, e, e m panse ke m ap di yon bagay, nou lajman reyisi. Paske si w gade eta peyi sa a te ye, e tant sèlman, bon, gade, si w gade kesyon tant yo sèlman, moun k ap viv anba tant, premye jou ke n te kòmanse a, dènye jou lè m ale a, ok, sa a sèlman, paske si w gade byen, si w konpare 17 mwa sa a ak 17 mwa k sot pase la a, ok, kote ke tout bagay friz, pa gen anyen k ap fèt, ok, paske nou, nou, sa k pase a, se ke nou pèdi, e m kwè ke mwen menm, nou, nou pèdi sètènman, oubyen nou te souzestime tout moun k ap bay, k ap, k ap monte nan radyo, ap pale anpil, sesi, sela, epi k, epi k ap, k ap defòme enfòmasyon an. Men sa a se yon, paske mwen, mwen pa te yon politisyen. Edo, m pa yon politisyen. Mwen menm, mwen se yon moun ki te, ki te, wi, m pran, wi, m pran, si se pou kou a, nou pran anpil kou. Men, n ap pran kou, men n ap bay kou tou. Ou konprann? Paske nou pa pral kite yo ba nou kou, epi aprè sa nou chita, nou poze, nou p ap di anyen, non. Non, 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 non. Non, sa vle di ke mwen menm, mwen, mwen, dayè m ap di yon bagay. Mwen se youn nan moun, a tout sa w tande moun ap pale, Edo, lè mwen sòti, mwen ekri Kou dè kont pou fè yon odit de jesyon. Ok? Malgre tout sa w tande moun ap pale, sesi, sela. Premye sa m fè, se ekri Kou dè kont pou fè yon odit de jesyon. Yo fè plis de 2 zan dodit. 2 zan dodit, de 2014 a 2016, y ap odite tout dènye depans ke m fè. Nou, gade, daprè mwen de revizyon mwen, 6000 dokiman, plis ke 6000 dokiman. Apre, apre bagay la, yo ba nou, yo blije ba nou 4 rapò, ok, pou, pou 2 rapò pou ministè, pou premye minis, pou primati, yon rapò pou plan, ok, yon rapò pou ministè afè etranjè, kote ke yo di ke yo pa jwenn okenn tras de malvèsasyon ki fèt nan, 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 nan gouvènans ministè yo. Donk, gen 4 rapò pozitif Kou dè kont. E mwen se youn nan premye minis yo tou ke Venezuela, ki se donatè, peyi donatè a, li odite pwojè ke n te fè yo. Paske moun yo, moun yo ap mande kot kòb Petro Caribe a ye tout tan. Men sa ankò, sa ankò se yon atak politik li ye. Paske lè w ap gade, lè w ap gade kot kòb Petro Caribe a, Petro Caribe a kòmanse depi an 2006, 2007. E l kontinye an 2016. Men si moun bezwen konnen, tout sa w wè k fèt nan Jakmèl yo, se ak kòb Petro Caribe a yo fèt wi. Donk si w ap mande kot kòb Petro Caribe a Jakmèl, fò w al sou wout Jakmèl Lavale a, fò w al sou, sou, sou sant spòtif yo, fò w al sou pon an, fò w al sou wout ki asfalte yo, fò w al sou, fò w al sou sant de konvansyon an, fò w al nan bòdmè a. Se, se la kòb, se la kòb yo ye, se pa lòt kòb yo ye non. Alò, sa k vin genyen ankò yon fwa, se menm jan avèk definisyon stad kont sant spòtif. Sa, stad, sant spòtif, sant spòtif, stad. Mwen, m rele l stad, tout moun di m fò m te dwe rele l sant spòtif paske nan, nan, nan limajinè kolektif de l'Haïtien, yon stad se yon Bernabéu, yon sant spòtif, se sa m, se sa nou, se sa k te fèt la. Ok? E ankò yon fwa, pou bagay sa a, fò w konprann bagay la byen. Se pa menm nou menm ki te menm kontrakte fim yo, jan m t ap di a. Twa ka nan pwojè se konsa yo ye. Men kòm se yon bagay politik ke l ye, kote ke fò w akile yon moun. E ankò yon fwa, m ap di w, m pral fè yon presizyon de marque. Nan mande kot kòb Petro Caribe a, tout moun gen dwa mande sa. Se yon bagay nòmal ke li. Bon, mwen menm mwen ka mande sa paske m pa t la anvan e m pa t la apre. Pandan m te la a, mwen konnen nan pwojè, si w vle, kòm minis planifikasyon, m konn ki pwojè ki fèt. Men chak moun responsab pwojè yo. Donk m te gen dwa mande menm bagay la. Epi pa bliye tou, Edo, lè nou te la a, si memwa nou pa kout, tout pwojè ke n t ap montre nan televizyon lè mèkredi swa nan konsèy gouvènman an, tout pwojè ke n t ap montre nan televizyon, avansman pwojè sa yo, enben ak ki finansman pwojè sa yo te fèt mezanmi? Se avèk kòb Yon nèg ki poze w kesyon sa la, gade kesyon sa, ou fèt di l la, misye poze w kesyon sa la, Pierre Profil ki poze w kesyon an. Mwen salye w ak tout, fò m li kesyon paske moun ki sou radyo a pa tande kesyon an. Senatè Èske m panse ke gouvènman lakay la te bay rezilta selon ou menm? Ok. Premyèman, gouvènman lakay la kisa l te fè, kisa l te ye? Li te yon mwayen pou te deplase tout gouvènman an, ok, de minis ki depi lè sa m pa janm kwè k deplase nan biwo yo ki al sou teren an, ok, pou al wè, pou al wè pwoblèm ke abitan nan zòn yo genyen pou ba yo solisyon epi pou debloke de desizyon, pou debloke de pwojè, pou debloke de desizyon, pou debloke de zide, pou pale avèk moun yo. Paske yon gouvènman la pou l sèvi yon popilasyon. Donk, èske l bay rezilta? Absoliman. Absoliman wi. E m ap di w yon bagay, fò l te kontinye. Paske si l te kontinye chak 2 samdi jan n te fè l lan, e ke gouvènman yo, minis yo, olye yo chita nan biwo nan è kondisyone, yo deplase sou teren an, y ale, y al wè mizè, tribilasyon ke popilasyon. Mwen menm lè m al Kòtdefè, se Kòtdefè m dòmi. E m ap di w yon bagay, Edo, apre Kòtdefè, ou konn kote m ta pral dòmi? Ou konn kote pwochen gouvènman lakay la te ye? Jis anvan ke yo bote m ale a? Site Solèy. Se Site Solèy. Non, li pa t fèt paske yo te vin bote m ale. Se Site Solèy, se Site Solèy ke bagay la fèt, ke m ta pral fè l. E m ap di w yon bagay, sa anpil moun pa konnen. Nou ta pral dòmi Site Solèy. Nou ta pral fè nwit lan Site Solèy. Ou wè de kote n pase a jounen jodi a, kounye a pa menm ka pase nan zòn nan. Pou yo pa, si w pa vle pran 2 bal. Donk, èske l bay rezilta? M panse ke kèlkeswa sa w fè a, w ap gen de moun ki kontan, w ap gen de moun ki pa kontan. A, men sa se si. Sa se klè. Sepandan, lefèt ke ou kapab deplase de moun ki kapab pran de desizyon, pa egzanp, ou deplase minis TPTC a, ou mennen l al gade avansman wout Kòtdefè a, pou l, menm si l fè 1 kilomèt anplis, 2 kilomèt anplis, se yon bagay pozitif ke l ye. Paske se 2 kilomèt ke w pa t ap jwenn. Donk, mezire, ale, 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 ale. Non, gon bagay m toujou renmen di. Lòske w ap dirije e lòske w rive nan nivo ke w rive a, paske men m pa t rive nan nivo w rive a, men m panse ke il falè ke nou te genyen des priorités. Des priorités ki ta kapab pote des contributions, malgre ke mwen te la, m t ap sipòte gouvènman a lepòk. E tankou jan w di la tou, mwen menm mwen te panse ke apre manda Michel Martelly e Laurent Lamothe e tout lòt ki vini yo, Ayiti t ap pran yon souf. E m panse ke nou te manke de priyorite. Pa egzanp, e la route de Jacmel, de Peredo ki mennen nou Ansapit. Nous sommes, lè m di nous sommes, le sud-est. Nou sou fwontyè. E nou gon fwontyè a Pedernal. E Pedernal, c'est une petite ville, mais très équipée et très jolie, et ils ont le minimum. Donk, a Ansapit, nou pa gen minimòm nan. Donk, m panse ke, alò sa n ap pale aswè a, se pou lòt moun ki pral premye minis, se pou lòt moun ki pral senatè, se pou lòt moun ki pral prezidan, se pou lòt moun ki pral majistra, pou yo konnen ke priyorite, fò gen priyorite lè w pral prezidan oubyen lè w pral premye minis. E, alò, ma kesyon, se yon kesyon. Non, men m pral reponn ou. Ale, reponn sa, reponn. Edo, priyorite yo, paske m panse ke anpil moun genlè bliye yon reyalite. Lè, premye jou m vin premye minis, m pa t gen biwo non. W ap koupe anpil la, premye minis. M di w ke peyi an te anba, peyi a te anba dekonm. Lè m vin premye minis, pa bliye se apre tranblemanntè a, tout bagay te kraze, n te gen 1 milyon 600 mil moun ki te anba tant. Jakmèl te gen chaje moun anba tant. Te chaje moun anba tant Jakmèl. Nou te genyen tout Pòtoprens ki te kraze, èpòt nou te kraze, pò nasyonal la te kraze. Ok? Se sa nou vin jwenn o landemen de enstalasyon m kòm premye minis. Mwen vin jwenn yon peyi kote ke pratikman tout moun anba tant. Donk priyorite a, kisa l te ye? Priyorite di, de, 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 pa bliye m di w m fè 2 zan edmi e m fè vreman 1 an edmi. Ok? Donk priyorite a kisa ke l te ye a? Priyorite a se te retire moun anba tant. Ok? Se te, se te bay yon sekirite, mete sekirite nan peyi a. Se te sa ki te 2 premye priyorite yo de gouvènman m nan. 1, retire moun anba tant. 2, bay moun sekirite. Se te sa ki te 2 premye priyorite yo. Kounye a, te gen yon twazyèm priyorite, ki te yon pwogram dedikasyon, ki te de pwogram pou ede popilasyon an. Sa se te, answit, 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 m te ka di katriyèm priyorite, se te de pwojè pou ke nou, denfrastrikti yo. Paske, jan ke, pa egzanp, si w gade byen, jan Channmas lan te ye anvan ke nou vini an, e jan Channmas lan te ye apre ke n fin ale a, li pa t menm jan. Paske, m ap ba w egzanp trè senp, ministè enteryè a kraze, ministè komès kraze, e kasasyon an kraze, Triyonf kraze, e Plas Osid Janti kraze. Jodi a ou prale, bon, byen antandi, pa gen okenn antretyen k fèt depi lè m ale a, sa fè 8 an, men an 1 an edmi ke m te fè kote m te ka fokis pou m te travay, jounen jodi a ou prale, ou pral wè yon ministè, yon bilding ministè enteryè, yon bilding ministè komès, ou pral wè plas Osid Janti a, ou pral wè Triyonf lan. Kounye a sa k pase? Sa w kwè k pase? Ou wè nan politik lan, Edo? Tout, m sot site w 5 bagay ki, 5 pwojè ki fèt an 1 an edmi. Ok? Kisa moun yo fè? Moun yo al pran yon pwojè ki pa t menm gen finansman, ki se, ki se Rex Théâtre. Rex Théâtre la, li pa t janm nan pwojè finansman an. Epi yo pran yon, te gen yon fondasyon k al fè yon, k al fè yon penti sou Rex Théâtre la, epi yo di, men sa gouvènman an fè, ok, nan Rex Théâtre la. Ò, Rex Théâtre la, yo te retire finansman pwojè a. Donk pa gen kòb ki depanse nan Rex Théâtre. Ou konprann? Men yo pa, yo elimine, pa egzanp, tout pwojè plas piblik ki te refèt yo, plas Osid Janti ki te refèt la, tout pwojè Triyonf lan ki te refèt la, tout bagay sa yo, yo elimine tout, kòmsi sa pa enterese yo, epi yo fokis sou yon pwojè ki pa menm te finanse. Donk, finalman, m vin reyalize ke an politik, kèlkeswa sa w fè a, ok, se pa li ki enpòtan an. Paske chak moun gen priyorite pa yo. Donk, an recap, m ap di w, m te gen 4 priyorite. Premye priyorite se retire moun anba tant. De premye jou lè m vini a dènye jou lè m ale a, m panse ke nenpòt kiyès, pa egzanp, si m te al nan ayewopò oubyen si m te pase Channmas, epòk apre tranblemanntè a, Channmas te yon vast, m te ka di, pratikman, se tant sèlman ki te genyen, ok? Apre lè m fin ale a, pa t gen tant ankò, ok? Donk, sepandan, pa bliye ke n te gen 15 milya dola de dega, te gen 56 mil kay ki kraze, te gen 250 mil moun ki mouri, gen 300 mil moun ki blese. Ok, tout biwo leta yo te kraze. Peyi, kapital la te kraze. Donk se sa ke nou vin jwenn. Donk priyorite a se te remete sa. Se kòmsi ou nan yon peyi ki 60 etaj anba tè. Epi ou konstwi 30 etaj. Men w ap toujou 30 etaj anba tè. Donk w ap toujou gen travay ki pou fèt toujou. Travay pou fè. Men se pa pa mank de volonte, te gen volonte pou te fè travay yo, men te gen yon mank de tan, epi te gen yon mank de sipò tou. Paske lè w pa sou menm paj avèk rès administrasyon an, ok, chak moun ap rale yon bò, chak moun ap eseye bay, donk tou sa tou, li bay pwoblèm nan devlope peyi a. Tèlman gen kesyon la, si m pran tout kesyon yo la, m ap ba w anpil pwoblèm aswè a. E pa bliye, e bon, ou konnen mwen menm nan Alo Senatè n ap pale, ou konprann, men nou gentan, ou te di inè, nou gentan depase inè a la. Nou gentan depase inè a. A ben bon, n ap pran de twa grenn kesyon. Paske kesyon sa yo enpòtan pou ou, yo enpòtan pou sosyete a, yo enpòtan pou peyi a. Paske mwen menm lè m ap fè Alo Senatè, m ap pale de sa m panse, sa m ta dwe fèt. Se pa menm bagay avèk lè yon ansyen premye minis, premye minis ki te genyen dizon pou mennen peyi a bon pò, se li pou esplike, se pa mwen. Èske tu vois? Bon, donk, mentnan, sa, èske ou vle reponn sou sa? Bon, men bien sûr, men ankò yon fwa, sa se yon mank d'esplikasyon, mank de kominikasyon. Frè Ti Ale, paske jiska prezan timoun yo toujou pa al lekòl e pwofesè yo toujou pa ka touche, mèsi anpil. Ok. Donk, kesyon sa a, dola 50 lan, antouka, lè n te la a, m pa konn pou kounye a, m pa konn apre lè m fin ale a. Lè n te la, ok, nou te gen yon pwogram ke n te mete pou mete timoun lekòl, ki te rele PSUGO alepòk. Apre m fin ale a, pwogram sa a li menm, se yon pwogram ke yo te sipoze kontinye finanse. Men si nou sonje, nan Sena a, Sena a te bloke vòt FNE a. Nou sonje? Wi, m di sa toutan. Ya, m te la, m di sa toutan. Vwala. Poukisa? Paske nan FNE a, se pa t sèlman dola 50 lan, men te gen dola 50 lan, te gen yon taks ki te sipoze al sou sigarèt, te gen yon taks ki sipoze al sou alkòl, te gen yon taks ki sipoze ale sou BNC, nan pwofi BNC, te gen yon taks ki te sipoze al sou apèl telefonik, epi se lansanm de taks sa yo ki te sipoze al finanse yon pwogram dedikasyon pou peye lekòl pou timoun yo. Ann Ayiti, ou genyen plis de 15 mil lekòl, donk 91 pousan nan sistèm nan, se yon sistèm dedikasyon prive. Sa vle di ke yo gen lekòl nan tout peyi a, men fò paran yo peye. Nan yon peyi kote moun deja pa gen mwayen pou yo peye lekòl la, e nan yon peyi kote la mwayèn de la fami ayisyèn gen 4 timoun, e fò yo peye an mwayèn 200 dola pa an, sa vle di ke ou gentan nan 800 dola. Se pou sa ou genyen toujou petèt dezyèm ou twazyèm timoun yo ki pa ka al lekòl paske paran pa kab, pa gen mwayen pou voye timoun yo lekòl. Donk timoun yo, yo rete nan kisa? Nan lari, ok, y ap fè, y ap fon, y ap soufri. Donk pwogram sa a, ide a se te dola 50 lan alepòk. Li te kontribye, li te youn nan 5 taks ki te sipoze al peye pwogram. Donk nou te kòmanse avèk dola 50 lan. Nou te kòmanse peye lekòl timoun yo, paske te gen kanmenm 1.4 milyon timoun ki te lekòl, ke nou t ap peye lekòl pou yo, nan pwogram SUGO a. Kounye a, mwen fè 2 zan edmi m ale. Ok, apre 2 zan edmi an, fò yo te kontinye, fò Sena te aplike lwa a pou ke FNE a li menm li te vin pri an kont, pou n ka kontinye peye lekòl yo. M kwè lwa sa a vin vote sou Privè. Non, li vote sou Jovenel. Ah, sou Jovenel. Wi, men, wi, men Privè, m kwè, m pa konnen kiyès, men yo te gentan stope pwogram nan. Pwogram lekòl la. Kounye a la, si m pa twonpe mwen. Men sa se, ou wè dola 50 lan, Domani. Se gouvènè BRH la ki pou pibliye yon rapò ki di men, depi premye jou a, men sa nou kolekte, men sa nou fè. E lè n te la, demach la se te ke yo te peye, se te yon frè de BRH ke yo peye BRH, epi BRH li menm li alimante bidjè edikasyon nasyonal la. Donk se te yon liy ki te alimante bidjè a. Paske pwofesè yo, pa egzanp, dola 50 lan, lè n te la a, ok, se te yon, li pa t anpil kòb ki te rantre, se te yon kòb, se te yon kòb ki te reprezante mwens ke 10 milyon dola pa an, nan yon bidjè edikasyon ki te plis ke 100 milyon dola. Ou konprann? Donk li te reprezante 8 pousan de bidjè a. E sa a li menm, li pa menm ase pou kouvri bidjè a. Pou peye pwofesè, lè w ap peye pwofesè, fò w konstwi lekòl piblik, anfen, fòk ou peye pwofesè lekòl piblik yo, ok, fòk ou peye akseswa yo, gon pakèt bagay ki pou fèt. Paske, alò, moun yo pa wè. Lè w te la, li te 10 milyon dola pa an. Apeprè, lè n te la. Men pwogram nan, se te yon pwogram alepòk ki te 60 milyon, donk li pa t menm ase pou te kouvri l. Men poukisa Leta, quand on parle de l'État, nou pale de structure, de bagay ki reprezante sa, poukisa yo pa janm vle bay rapò sou li? Men, ekout, mwen mande menm kesyon an. Fò yo bay rapò a. Epi se 2 moun ki pou bay rapò a, vre. Se 2 moun, se 3 moun ki pou bay rapò a. Gouvènè a, gouvènè Bank Santral la, minis finans lan, minis edikasyon nasyonal la. Mwen m pa janm konprann poukisa yo pa fè yon konferans de près. Yo chita, yo di ok, mezanmi, men yo fè yon tablo pou di fèk antre, bon yo fè sa nan, yo te fè sa yon fwa, BRH la ki te fèl, men yo pa t fè l, yo pa t fè l an 3 moun. Paske yon fwa yo te fè l tou, yo t ap pratikman koupe kou a tout rimè, tout kesyon, eksetera. Donk kesyon sa a, se gouvènè Bank Santral la, se minis finans la avèk minis edikasyon nasyonal la. Paske tout gon bidjè, tout gon bidjè de fonksyonman, pa vre? Bidjè de fonksyonman an ki nan, kòb yo gen nan bidjè a, fò yo gen, fò yo ka jwenn kòb la. Enben, dola 50 lan, se youn nan mwayen ke yo sèvi pou yo jwenn kòb sa a. Ok. Men fò yo fè yon rapò, yo pa janm bay rapò, ok, epi sa vin kreye yon pakèt de sispisyon. Ok. E pou n ale, nou prale, paske m te di w inè de tan. E n a fè yon lòt emisyon, petèt dan 2 mwa, dan 3 mwa, e m pa konnen si Bondye ba nou lavi. Men lè sa w ap vini avèk de dokiman ke w di ke ou genyen yo, k ap enteresan pou moun yo wè l live a chak tan ke nou pale, ou poste yon dokiman, epi moun ya, sa k vle konprann, sa k bezwen konprann, ya, paske tankou jan w di, gen nèg k ap renmen w, gen nèg ki p ap renmen w. Èske tu vois, paske gen anpil moun. Antouka, nan Jakmèl la, la, gen anpil moun ki. Nan Jakmèl la, yo ka, bon, byen antandi, m pa konn ki eta, paske kesyon de antretyen an, se yon kesyon, se yon pwoblèm li ye. Ok, m ka di w, anndan Jakmèl la sèlman la, ok, moun yo kapab wè e yo gen repons kesyon yo. Sa vle di ke, jan m di w lan, pwojè a pa pou mwen menm mwen te fè yo. Se pa mwen k ap woule, se pa mwen menm ki pral Lavale, sot Lavale tounen, ok. E ti betonaj nou te fè nan Lavale yo, se pa pou Laurent Lamothe li te fèt, se te pou moun Lavale yo, ok. Ti betonaj nou te fè nan Jakmèl la, pa pou Laurent Lamothe li te ye, ok. E se te pou moun Jakmèl yo, ok. E, donk, la, anndan Jakmèl lan li menm, ok, pwojè yo la, sa vle di ke kounye a pa gon moun ki rasanble yo, ki di, ok, men yon foto global de tout bagay. Men, antouka, se pa de bagay ki pa egziste oubyen ki ilizyonè e ki imajinè, se de bagay ki la, k ap sèvi kounye a la. Èske fò yon antretyen? Wi. Paske antretyen an se yon bagay ki esansyèl. Men, èske gen bidjè? Gade, èske moun ka poze kesyon jan m mande? Èske gen bidjè nan antretyen pou sant espòtif Bwa Nèf la? Kesyon. Èske gen antretyen, pa egzanp, ou di m yon lè m fè nan kay Jakmèl? O kay Jakmèl, ya. Nan kay Jakmèl. Èske yo ka ranje sa? Èske gen bidjè pou ranje sa? Se sa, se kesyon sa pou y ap poze. Paske si yo pa poze kesyon sa yo, ok, nou pral toujou pran yon sèk visye, kote ke n ap toujou pwente dwèt nou sou yon moun, n ap poze. Alòske gen de dirijan jodi a, jodi a fòk dirijan yo tou yo kapab reponn kesyon sa yo tou. Paske se pa Laurent Lamothe ki ka met yon bidjè nan antretyen. M ka, mwen lè m te la tout bagay t ap mache, tout bagay t ap konstwi. Lè m vin ale tout bagay kanpe. Men se pa ka fòt mwen paske bagay yo kanpe. M pa la ankò. Yon pwoblèm entènèt la kòmanse la wi, donk n ap gade si nou ta fini rapid la. Gon pwoblèm entènèt li kòmanse la PM. N ap gade si nou ta fini. Youn nan dènye kesyon, e èske ou jije ke ou reyisi nan konba, alò se yon kesyon yo ba mwen, ou te vle mennen an? E èske m reyisi nan konba ke m te vle mennen an? Mwen panse ke pou ti tan ke nou te fè a, nou fè le maximum ke nou te ka fè dan tan ke nou fè a. Epi de lòt kesyon yo di w si wi, e poukisa ou panse peyi a nan eta ke l ye jodi a? Bon, ekout, paske mwen te la de 2012 a 2014, mwen te fè yon ti tan, donk m jije se yon ti kout flach, ok, ki te fèt nan sa k ka fèt nan peyi a. Peyi a se yon bèl peyi li ye, se yon bon peyi li ye, moun yo bon. Men anpil dèfwa, se pa tout moun ki gen menm priyorite. Peyi a nan eta sa a, paske de, èske de 2014 a 2022, ok, kisa k te priyorite yo? Èske priyorite yo se te kisa yo te ye? Men talè a m sot di w priyorite a se te retire moun anba tant sekirite, e se pou sa ke nou te ranfòse lapolis lan, ranfòse efektif lapolis lan. Se pou sa ke pa t gen kidnaping, se pou sa ke pa t gen gang, se pou sa w te ka mache libe libe a lè ke w vle. nan kat kwen peyi a. Ou te ka sot Jakmèl, w al Pòdepè, de Pòdepè, w al Okay, de Okay, w al Jeremi, de Jeremi, w al Kwadèboukè. Ok? Pa t genyen yon pwoblèm ensekirite. Paske te gen priyorite. Kounye a la, poukisa peyi a nan eta sa a? Fò n kesyone priyorite de moun ki swiv yo. Donk, efikasite priyorite sa yo. Donk, m pa ka, mwen menm mwen pa ka yon jij de sa. Paske m pa t la. E m pa ka pote pou responsab tou, pandan m pa t la. E sa, m fè yon pakèt tan, moun ap pale bagay, m pa di anyen, men sa, jounen jodi a, mieux vaut tard que jamais, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Sa vle di ke, si mwen menm m ap raple nou dat ke m te la yo, me 2012 a desanm 2014. Sa k fèt an janvye 2015, li pa sou kont mwen. Avan n fini, dènye kesyon, dènye, vrèman dènye kesyon, nou retounen, m ap retounen, sa e kesyon pa mwen, e m retounen sou Kanada, e donk, ou si, ou si, m te poze w li deja, men m vle moun yo tande, ou si ke Kanada, e nòmalman, ta sipoze retounen sou desizyon l paske l pa bezwen anyen sou ou vrèman? Non, m pa ka, ekout, 1, si se pou jwenn yon bagay la, si se pou jwenn yon bagay sou mwen, nan kesyon, paske ou mèt pa renmen Laurent Lamothe, ou mèt renmen ou pa renmen Laurent Lamothe, ou pa yon fanatik Laurent Lamothe, men gen yon sèl bagay ke fò nou tout dakò, Laurent Lamothe mate gang. Laurent Lamothe pa nan kesyon gang. Ke w renmen m, ke w pa renmen m. Donk mwen menm se pou sa ke m pran mezi sa a, ke se yon mezi m te ka di ki inedit pou yon sèl ti nèg, ok, yon ansyen PM, depoze plent a la kou federal kanadyèn kont le gouvernement du Canada. Lakay yo, sou teren lakay yo. Bon, sa di ke mwen menm, mwen, anfen, sa montre w, demach la gentan montre w, li menm, sa veut dire ce que ça veut dire. Kounye a, kisa k pral rezilta yo? M pa konnen sa k pral rezilta yo. Yo gen dwa bon, yo gen dwa move, men lesansyèl se ke nou prale jiskobou. Nou pral trete ka pa ka jiskobou, jiskaske nou jwenn jistis pou enjistis sa a ke yo fè nou an. Monchè mèsi anpil e m apresye ke ou te mete w ou te mete w disponib pou nou men n ap pran yon lòt randevou wi paske gen anpil bagay pou n pale paske fò nou pale plis fò nou pale plis e fò moun ki te nan pouvwa yo pale plis e kèlkeswa pouvwa a paske Jean Bertrand Aristide pa pale yon pakèt lòt moun pa pale fòk yo pale pou yo esplike. Non pèsonn pa pale. Pèsonn pa pale. Mwen menm, mwen menm tou, ekout, m ap di w, paske kisa k pase? Moun yo pale, ok, E paske yo santi sa pa konsène yo. Mwen menm, mwen m pap ba w manti. Mwen menm, se yon Ayisyen m ye. Se yon Ayisyen m ye. M ta renmen wè ke anpil nan pwojè, pa egzanp, lè w pran pwojè ayewopò Île-à-Vache la, oubyen pwojè Île-à-Vache la li menm, men se yon pwojè ki te trè avanse. Ok? Te gentan gen des envestisè etranje ki t ap vini, pa egzanp, tankou Six Sense, ok, ki se youn nan pi gwo chèn otèl o monn ki t ap vini pou yo ka konstwi yon lotèl Île-à-Vache. Ok, nou te gen plizyè envestisè ki ta pral rantre pou fè de pwojè Île-à-Vache, pou ta pral kreye djòb, ki ta pral chanje imaj peyi Dayiti, ki ta pral mete nou sur la carte du monde, ki ta pral fè wè ke peyi a se yon lòt peyi. Men ki sa k pase? Kou m ale, m annik vire do m m ale. Tout pwojè yo vin kanpe. Pase nèg yo di, a, sa se bagay Lamòt. Ok, sa pa enterese yo. Epi pèsonn pa okipe okenn anyen ankò, tout bagay tonbe a lo. Moun ki te envesti kòb, moun ki envestisè k t ap rantre, ok, kontra e pou ayewopò a se trè senp, ok. Nou ta pral fè ayewopò a pou ke nou bay yon lòt destinasyon touristik pou Ayiti, ki ta pral chanje imaj peyi a. Menm jan avèk Jamayik. Jamayik, ou konnen ke Kingston nan Jamayik, se peyi kote gen pi gwo krim, ok, kidnapping k ap fèt, enben, epi ou wè Jamayik se youn nan lidè karibeyen de touris. Sendomeng la chaje ensekirite. Men lè w ap tande Sendomeng, ou tande Punta Cana, Punta Cana, moun vle al Punta Cana. Èske w konprann? Sa vle di kisa yo fè? Yo fè yon branding, yo fè yon sa yo rele yon destination branding. Se sa Non, yo gon, non, non, yo gon opozisyon tou ki pa steril, fò w di l tou. Yo gon opozisyon ki yo gon opozisyon ki kontribye nan la Repiblik Dominikèn. Fò w di sa tou. Sa vle di ke se pa sèlman, evidan. Se pa sèlman mal dirije, se pa sèlman lage chay la sou do lè di mal dirije, men gon opozisyon ki pou prezante, tankou jan m di toutan, il fo ke opozisyon sispann jwe epi prezante de bagay pou fè peyi a mache, pou lè l pran pouvwa. Paske w pa sijè, apa jodi a w pa sou pouvwa. Toutafè. Apa depi 2014 w pa sou pouvwa, men se sa yo rele menm kou gen 6 an w pa senatè. Men se sa yo rele des plans de gouvernance ki pou fèt. Se des plans de gouvernance ki pou fèt sur le long terme. Kesyon sa m pa ka pa poze w li. Anvan m ale, men m pa ka pa poze w li. Sa, misye poze yon bèl kesyon. Bon, m reponn kesyon sa a petèt 60 fwa. M pral reponn li 61 fwa. Mwen di ke pou, èske n ka atann nou nan yon evantyèl kandidati de Laurent Lamothe nan eleksyon ki gen pou fèt yo oubyen byento nan peyi a? E mwen pa kandida, sa pa enterese m pou m prezidan, ok? E donk repons lan se non, m pa kandida a la prezidans. Mwen fè tan m kòm premye minis, ok, mwen fè eksperyans mwen kòm premye minis, m bay tout sa m te kapab kòm premye minis, e mwen jije ke mwen fini, mwen bon, m kanpe la. Thank you. Monchè, mèsi anpil. Domani, mèsi anpil, paske ou poze kesyon sa, m pa t wè li. Mèsi anpil. Epi Yves Marie Junior Estil, ou di m voye ti kòb pou ou. Fò w di m sou ki jan m voye l, voye l atè la, nan lakou a. Tande non. Enben, pa gen pwoblèm non, men mèsi anpil. E m panse ke il fo ke ou toujou kontinye e pale, paske li enpòtan. W ap toujou jwenn kritik, w ap toujou jwenn moun k ap joure, men le chien aboie, la caravane passe, il faut continuer, e se sa m mande Michel Martelly, li pa vle fè. Se son pwoblèm, e pwoblèm pa li, m pa gen pwoblèm ak Michel, c'est un ami de longue date. Se pa jodi a pou politik ta ka vin fè m anfas Michel Martelly ou pa. Donk se pa sa le pwoblèm. Le pwoblèm se ke lè w fin dirije, fò w pase nan inivèsite yo, fò w pase nan lekòl yo, fò w pase tout kote, padon, pou al di, esplike moun yo. Paske se pa opozisyon pou esplike l pou ou, se ou pou esplike lè deriv, si w te fè deriv, si w pa t fè deriv, e poukisa w pa t fè deriv, e kòman. Donk, men menm mwen panse ke se yon bon kote w ale, lè w ale nan tribinal la, c'est une bonne chose. Sa pwouve deja ke w gen omwen yon trantèn, yon 30 pousan, 40 pousan pou m ba l pi wo, ke ou clean. E mwen byen di wi, 30 pousan ou 40 pousan, m kite rès la pou. Bon, pou mwen menm, pou mwen menm li 1000 pousan. Donk. Se ou kont tèt ou, se ou kont tèt ou. Si si y ap pale de mwen jodi a, sou PHTK oubyen sou Michel ke m te konn sipòte, m ap di yo m clean. M ap di Edo Zenny sou 10 000, y ap, 100 milyon, m clean. Paske m pa t janm gen anyen ki te fèt, menm pèdi mwen pa t pran. Men, w ap toujou jwenn nèg k anfas ou, k ap frape w. Men fò nou pale. Se klè, se menm jan avèk mwen. Yo di m, pa egzanp, PHTK, lè yo di m, o PHTK, mwen, m panse ke depi 2013, m al nan reyinyon PHTK yon fwa, depi an 2013, m pa janm ale. Sa fè 9 an. Ok? E menm moun PHTK yo menm, yo di ke lè y ap pale de mwen, yo di, a bagay, e ke se pa PHTK, se Jovenelis. Bon, yo menm ankò yo vin kreye Jovenelis la. Donk mwen menm, m pa pran bagay sa yo twòp o serye. Ou konprann? Sa vle di, lè moun ap fè atak, yo fè atak yo jan yo vle, men les faits restent les faits et doivent rester précis. E se pou sa ke fè yo enpòtan, pou ke nou raple fè yo e nou raple moun, ok, Kisa ki te fèt lè n te la e ke fò l defini pa aksyon yo, pa moun k ap fè fo nouvèl oubyen moun k ap eseye sal moun, k ap eseye diskredite moun ou kwakseswa. Si menm moun sa yo te pran menm enèji sa a pou y ap diskredite m, pou y ap diskredite travay ke n te fè a, pou yo te ka ede konstwi youn ou de bagay pandan setan k pase a la, n t ap gentan gen sèt ou uit bagay anplis ki te fèt. Malerezman, se pa sa k fèt. Se dè zatak politik k ap fèt. E kounye a la, nou vin wè ke gen de gouvènman etranje k ap vin rantre nan atak politik sa yo pou yo eseye elimine yon seri de moun, pou yo favorize yon seri de lòt moun. M pa panse se wòl, m pa panse se wòl yo, m pa panse se fonksyon yo, e m panse ke peyi a jounen jodi a la, ok, konn egzakteman ki moun k ap fè kisa. E sitou, e sitou, m panse ke tout moun ki nan kesyon ensekirite, ki nan kesyon kidnaping, ki nan kesyon mete latwoublay nan peyi a, mwen menm mwen te premye moun ki pale, ki di ke nou pa bezwen okipasyon militè, men ke nou bezwen yon akonpayman entènasyonal de lapolis lan nan kesyon gang, pou vin mate gang nan peyi a. Paske lapolis lan li enfiltre, lapolis lan lajman, pa tout lapolis lan, men yon pati ki gangsterize. Depi w pral fè yon atak kont gang nan, y ap gentan di gang nan, y ap vin pou yo antre nan twou. La, ou wè dam ki yo sot tiye a la. Exactement. Menm bagay la. Ya, Kanaran, kwè. Exactement. Nou wè ke Kanaran kounye a la, non sèlman ou gen le sud ki bloke, ou gen kounye a la, Latibonit avèk nò, wout nasyonal nimewo 1 an, ki li menm sanse bloke tou. Ya. Epi kisa k gen la? Bon, m ap di w, kesyon ensekirite a, mwen m ta renmen konprann. Men m pa konprann pwoblèm ensekirite a, m p ap ba w manti. Ou konn poukisa? Paske ou gen 12, ou gen 13 mil polisye k ame. San konte ou gen tous les moyens de l'État à votre disposition. Answit, ou gen le support des grandes puissances internationales. Kounye a, sa m ta renmen konnen, konbyen operasyon polisyè d'attaque ki fèt kont yon gang? Bon, gang k ap opere nan zòn Laboul 12 lan, pa egzanp. Konbyen atak polisyè ki fèt? Konbyen fwa yo ansèkle zòn nan? Èske pou sa k anpeche yo pran 1000, 2000, 3000 polisye, sènen zòn nan jiskaske yo fini avèk gang nan? Epi yo fè l youn pa youn. Si yo te fè l youn pa youn, nan 17 mwa k pase la, nou pa t ap gen gang ankò nan peyi a non. Paske tout pi gwo gang yo t ap anba kòd. Donk sa k pase la? Men nou remake ke, nou remake ke, kòm si m ta di w, konbyen operasyon ki fèt pou eseye libere Matisan? Konbyen operasyon ki fèt? Konbyen operasyon ki fèt pou eseye libere, pa egzanp, tèminal la, lè tèminal la te bloke? Konbyen operasyon ki fèt, ok, nan zòn Tòsèl? Konbyen operasyon ki fèt? M bezwen, se sa pou n mande. Men tout moun ap di, a bagay, sesi sela, bagay, ou konprann? Se sa yo pou n mande. Konbyen operasyon ki fèt pou demantle gang yo? Se bay manti sou moun, al di entèl, entèl. Monchè, m ap di w, ou wè kesyon sa a, mwen menm m pral goumen avè l jiska lenfini. Jiska lenfini. Enben, mèt la, PM anfòm, e tout, ankò yon fwa mèsi dèske ou te ban m opòtinite an. Ou te bay peyi an opòtinite a pou yo tande, paske anpil moun ap tande nou sou plizyè gwoup la, sou plizyè Tripotay Lakay Eko, plizyè. E lakay mwen sou radyo pèp la, gen anpil moun k ap gade nou la, e le Sud-Est t ap tande ou. E bon, ankò yon fwa, kòm ou di ou pa kandida pou prezidan. Non. Ou pa kandida pou prezidan, e men menm kandida pou prezidan Jakmèl. Donk, mwen lakay mwen, tankou jan moun yo, tankou jan moun yo di, pou moun ta kandida, kounye a la, bon, se yon djòb ekstrèmman danjere, e danjere, e fò w ta gen anpil moun, anpil bagay, anpil serenite, anpil bagay pou ta kandida a la prezidans. E men j'aime ma femme, et ma femme est là avec moi, et mes enfants sont à Jacmel, je suis chez moi, dans ma ville, je suis à Jacmel, là où je suis. E ou fè anpil bagay, e ou fè anpil bagay pou Jakmèl, paske, e fò n presize sa tou, ok, si Jakmèl jan l ye a, non sèlman kòm majistra, men kòm senatè, ok, ou fè anpil bagay pou Jakmèl, e m panse ke se pa. Moun yo repwoche m wi, paske Michel te twò pre m, yo di m pa fè twò gwo bagay pou Jakmèl. Yo di Edo Zenny fè pou Jakmèl, men senatè a pa t fè pou Jakmèl. Bon, enben, a se moman si fò n al nan bilan an, paske fò n al nan bilan, fò n al nan bilan anvan, fò n al nan bilan pandan, epi fò n al nan bilan apre a pou wè. Paske m panse ke ou fè l avèk, ou fè l te gen lòt senatè tou, ou konprann, ki t ap travay pou fè bagay, ok? Donk, il faut rendre justice à qui, il faut rendre hommage à qui hommage est dû. E se sa k manke an Ayiti. An Ayiti, se tout tan kritike moun, sesi, sela, anyen pa janm bon, anyen pa janm ase bon. Bon, gad nan kisa nou pran. Ok? Nou t ap kouri pou lapli, nou tonbe nan larivyè. Ok? Antouka, patwon, si n rete, n ap rete nèt aswè a. Ann ale. Si n ap rete, n ap rete. Donk, hein? An fen kont, si w gon dènye mo, ou mèt lage li, paske mwen m ale. Non, dènye mo a, se pou m salye tout ekip Alo Senatè. E pou m felisite w tou pou emisyon an. Paske li pran anpil kouraj, se pa tout moun ki fè l. E pou w pran kouraj ou ak de men w, sitou nan yon sitiyasyon e jan peyi a ap viv la, kote ke ou menm ou pratikman pran kouraj ou ak de men w, epi w ap bay verite, e sitou otantisite emisyon an. Men emisyon sa a, pa egzanp, emisyon sa a ke nou fè la, anpil moun te gen dwa pa ka panse ke yo ta pral poze m tout kesyon sou kesyon sesi. Alòske mwen menm, mwen toujou ouvè pou m reponn kèlkeswa kesyon an. Paske je n'ai rien à cacher. Men li bon pou ou, li bon pou ou, paske mwen menm, men sa fè m te fè Alo Senatè. Je n'ai rien à cacher. Wi, Alo Senatè. Menm la. Travay la pale pou tèt li. Ou konprann? E m panse ke li te fèt avèk anpil bòn fwa, avèk anpil senserite. Kounye a la, gen anpil, èske gen erè, èske gen moun, èske gen detraktè, èske gen moun ki te eseye sesi? Sa se pwoblèm pa moun yo. Mwen menm mwen konn sa k nan kè m e m konn sa ki, e m konn sa k te objektif la. Ok? E se pou sa ke mwen menm mwen vle m felisite tout ekip, tout ekip Radyo Pèp la. M ap felisite moun Jakmèl tou. E m felisite moun Kòtdefè, ok, e tout depatman Sidès la an jeneral. M voye di nou m renmen nou anpil, e nou te fè lè m te la a, nou te fè sa n te kapab avèk sa n, avèk mwayen n te gen nan men nou. Èske te gen plis bagay ki pou fèt? Absoliman wi. Men, antouka, ti tan ke n te fè a, nou eseye fè anpil ak sa n te gen nan men nou an pou nou fè moun Jakmèl kapab gon yon vil ke w ka fyè de li, ok, kapab gon depatman ki sou, ki sou, ki sou kat Dayiti a, yon depatman ki fyè. Non, nou fyè, nou fyè de nou, de vil nou, se pa. Vwala. Se pa gouvènman nou ki fè n fyè de vil nou. Non, m konnen, men nou genyen tou pou n fyè, se sa m ap di w, nou genyen tou. Se yon sipè vil ke l ye. Ya, paske mwen menm, e la m fèt, e la m leve, e la m rete ladan l, e la m ap mouri. M fèt un 21 juillet 1969 à l'hôpital Saint-Michel de Jacmel à 4h55 du matin. Donc, je suis né à Jacmel, m ap mouri Jacmel. Se sa. Bon bagay. E Jacmel, e Jacmel dwe w anpil tou. Jacmel dwe w anpil. E sa m kwè ke tout moun k ap gade emisyon nou dwe dakò ke jis kounye a, dayè sa w ap fè la, se yon emisyon de sèvis piblik ke l ye. Egzak. Egzak. Se poutèt sa nou fè l. M te fè l pou senatè a. M te fè l lè m te se a pou m te esplike manda m nan. Donk kounye a li vire, li vin ap esplike tout sa k ap pase anndan peyi a. C'est une bonne chose. Dayè m fè l lè samdi swa, mwen se poutèt ou menm mwen vin la a pou m te vin fè l paske m pa t vle pèdi emisyon sa avè w. Mèsi, M pa t vle pèdi l avè w. M pa t vle pèdi l avè w. Paske samdi, e samdi se yon lòt emisyon k pral fèt, se yon emisyon Jakmèl li pral fèt, se yon emisyon de ede moun, de trip avèk moun, pase an revi lane epi swete moun yo bòn ane, meyè ve, epi m tou swete w bòn ane, e m tou swete tout moun ki t ap gade nou la, ki t ap pale, sa k t ap joure yo, m di yo joyeuses fêtes, bòn ane, eben gen plis moun ki pa joure, gen plis moun ki pa joure, donk nou salye tout moun endistenkteman, et à toi aussi mon frère, et bonne année, et on espère que 2023 apportera beaucoup de bonnes choses pour le pays avant ke nou di ke l ap pote bagay pou nou, paske Ayiti vrèman nan bezwen pou l sòti nan kriz enòm ke li ye la. Monchè senatè, mèsi, mèsi pou opòtinite sa a, ok, ke w ban mwen pou m pale avèk oditwa la, nan Alo Senatè, e felisitasyon a ekip ou an. Epi kenbe la, kontinye bon travay la, epi la lucha sigue. Hasta la victoria, siempre. Siempre. Dizè Che Guevara. Jojo Volcy, m salye ou. Domon Poliana, m salye nou. E Gentil, m salye nou, m salye tout ekip moun ki te la yo. Peace and love. E ann espere ke Ayiti a chanje. Pa chanje rapidman, men ke n a pran yon souf an 2023. Laurent, mèsi anpil. E petèt ke m ap Miami nan fen mwa la, n a rankontre, si posib, n a pale. Jan w vle. Kenbe la, epi menm amou, epi kenbe la, toujou esplike ba yo, menm lè yo joure, esplike, esplike, ale avèk prèv, bay prèv, epi pou nou ka fè lòt moun k ap vin, pou lòt moun yo pa pè. Pa pè vin premye minis, pa pè vin prezidan, pa pè vin. Ebyen, ou konn sa, gade, pwochen emisyon an la, e fò ta gon studio, mobil. Epi nou fè l apati de sant spòtif Bwabèf la pou moun ki te di ke pa t gen 25. Non, pa gen stad. Yo di w pa gen stad. Yo di w gon sant spòtif, men pa gen stad. Ah, ok. Yo di, yo dakò, wi, yo dakò ke gen, si w te di mini stad, si w te di, pa t ap gen pwoblèm. Men se stad la w di a, wi, ki bay pwoblèm, paske nou wè stad. Enben, m ap di, enben, m ap pran konsèy ou, m ap di sant spòtif alò. Oubyen pak spòtif. Kenbe la, epi, kenbe la, Ayiti, Ayiti dabò, epi n ap gade pou nou wè si nou ta sòti nan sitiyasyon ke nou ye la. N ap pale, n ap pale, n ap pale, se zam nou, se pale pou nou pale. Ale, a la pwochèn, PM. Kenbe la. Bon bagay. Bòn ane ankò. Bon bagay. Ale, mèsi.